Bonswa, manman. Bonswa, timoun mwen yo. Kòman nou ye? Nou byen. Nou wè m soti nan lari a, m sot achte maskara pou nou. Paske nou pa dwe sòti nan lari san maskara. Kowonaviris la se yon maladi ki vrèman frajil, fòk nou tande tout sa nou di. Fòk nou lave men nou, fòk nou pase alkòl nan men nou. Nou tande? M distribiye l bay chak moun. Pa di nou te bliye sòti avè yo nan lari, lè nou prale nan lari. Paske li vrèman, vrèman enpòtan, fòk nou chak genyen. Kote lòt de pi gran yo? Yo sòti. Al rele yo pou mwen, tanpri. Bonswa, manman. Bonswa, manman. Bonswa, timoun yo. Kòman nou ye? Nou byen. Nou wè, mwen soti nan lari a dirèkteman pou m achte maskara pou nou, paske m konnen nou sòti pi souvan, se sa k fè mwen m ba w de, epi mwen bay Francisca de. Mwen konnen w granmoun, fò w t al achte maskara mwen. Francisca, tifi sa tèlman toujou ret nan telefòn, mwen telefòn sa m santi l, gen lè m ap pran telefòn sa, paske m p ap ka nan tout bagay sa. Francisca! Francisca! Mèsi. Ou te gentan fè tout sa m te ba w fè yo? E pa sèl mwen menm ki nan kay sa non. Kòman e pa sèl ou? Ou pa e ou k pi gran? Oh oh, mwen menm ki pi gran, e lòt yo sa y ap fè? Anben e pran m pran. E pran m pran. An m ale, ou menm ou pa konn sa w ap di a. Est-ce que c'est la fin du monde? Tifi sa mezanmi. M pale l, li pa janm tande. Oh. E sa k fè lè fini li ap di konsa oh manman yo renmen yon pitit an plis la wi. Anben. Angel! Mèsi manman. Chita non. Ou te lave veso yo? Non. Oh. Anben al lave yo non. Wè, e sa m ap di w la, se de bagay diferan. Ti pitit sa l ap manje grenn je m. Li menm li chita la nan dèyè telefòn, telefòn. Francisca! Mèsi. Depi m rele w, ou toujou yon telefòn nan men w. Sa vle di w pa janm mete telefòn sa poze yon moman menm? Telefòn nan e pa pou mwen li ye. Anben, ou vle bat mwen isi a? An, men m pa konn sa w ap di m nan la menm. Di sa w ap di a rapid. Al mete pwa a nan dife pou mwen. Men menm, e lòt moun yo, poukisa yo pa al mete lòt pwa? Mwen m tèlman okipe nan sa m ap fè a la. Anben m pran! Epi fè vit! Men m pa nan mete pwa nan dife. Bonswa Angel. Bonswa. Kote w te ye la sista? Ah m te nan lari a. Sa w t ap fè menm? Ah m t al achte yon kado la pou m bay manman m la. Sa m wè la? Wi, sa w wè la menm nan. Kote l ye la menm? Yon flè, yon bèl flè m achte pou li la. Yon bèl ti kado. Ou menm? Ki mwen menm kisa flè a gen ladann la menm? Ou pa wont ou pral bay manman m flè sa? Poukisa pou m ap wont la? E flechi sa w konn fè manman? Ah, si m reflechi, m ap gen anpil bagay nan memwa m. Kilè w pral bay flè sa la menm? Ou pa konnen dimanch se fèt manman? Poukisa e jou fèt manman w ap ba l flè a menm? Poutèt se jou sa pou m moutre l mwen renmen l. E pa jou sa yo pou moutre ou renmen manman w. Chak jou lè w leve, tout sa l di w fè ou fè. Ou pa bezwen menm tann li di w fè yon bagay menm. Ou gentan al fè l. Menm manje w ka pot nan kabann pou manman w. Jèn fi tankou w pa ta kwè yo menm ki achte flè sa. Poukisa w pa ka kwè a la? Jan w konn ap fè manman m sa, hey! Ou menm k achte flè sa? Wi, mwen menm k achte l menm. Epi m ap sere flè a pou lòt lane. M ap fè tout sa manman m di m fè, tout sa nèt. E m ap, tout sa l voye m al fè, m ap fè l poutèt menm flè sa nèt. Ane k ap vini, m ap ba li l. Ok sista, m dakò avè w.